Moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an m pote yon ti videyo pou nou. Avan ke mwen kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki pran tan pou gade videyo m yo e ki pataje videyo m yo. Mwen di nou mèsi anpil. E si w poko abòne, m ap di w fè sa, ou p ap regrèt. Lè w fin abòne, klike sou ti klòch lan pou w kapab jwenn tout videyo m yo lè m poste. Ok, videyo jodi an se, èske ou fè sa deja? Èske sa rive w deja oubyen pa rive w? Ok, m ap fè videyo sa avèk zanmi m, m te fè l avèk sè m nan, jodi a m ap fè l avèk zanmi m. Ann swiv ansanm avè m kijan sa ap ye. Ok, premye kesyon an ki se, èske sa rive w ou wè yon brezilyen ou santi w ta bo l pou yon segonn? Wi, sa rive m deja. Paske gen defwa yo tèlman konn, yo konn tèlman bèl anfen. M santi m ta vole sou yo. Mwen, sa pa rive m. Sa pa rive tankou m wè brezilyen an, epi m anvi bo l. Tankou la, m wè brezilyen an, m di l bèl, li bo gason, bagay sa yo, m renmen jan l ye, m renmen tout sa k nan li. Ya, dezyèm nan, sa poko rive w ou joure yon moun aprè ou rann kont ke ou pa t sipoze joure l? Wi, sa rive m anpil fwa. Mwen sa rive m tout tan. Sa poko rive w w ap fòse pete epi w twalèt? Wi, sa e lè m te piti, sa rive m yon sèl fwa. Woy, wi, m pa ka kontwole konbyen fwa sa rive m. Ay, ay, ay. Ok, sa rive w manman w met yon kòb la ou pran l? Wi, dèfwa m konn mande l kòb la, l pa vle ban mwen, epi tou menm m pran l. Men pa anpil kòb, tankou la m ka pran yon 5 dola, 10 dola, bagay sa yo. Men m pa janm rive nan 50, 100. Ti kras kòb, dèfwa m konn pran yon 5 goud. Wi. Wi, mwen menm tou, m pa pran tankou 50, 90. Tankou la m ta pran ti farinay yo, farinay yo. Ok, sa rive w avèk yon moun ou pa gen santi, ou renmen avèk yon moun epi ou pa gen santiman pou li? No, sa poko rive m. E sa rive ou avèk yon moun bouch li santi? Non, sa poko rive m. Menm si sa ta rive m, premye jou l t ap ale nan figi m nan, m t ap di l sa. Fon ti kanpe. Non, sa poko rive m pou bouch moun nan santi, no. Sa poko rive. Ok, ki mesaj w ap bay pou yon moun ki ta vle nan vi w? M ap di moun nan fòk li respekte fanm, fò l pa anvi leve men sou fanm menm, fòk li afektye, fòk li konprann madanm ni anpil. Apre sa, fòk li, lè nou gen fwaye nou, lè n gen pitit ansanm, lè n gen pitit, fòk li ka fè yon bon papa. Ok. Bon, mwen menm m ap di fòk moun nan respekte fanm, fòk li gen sa yo rele sansibilite pou fanm, tankou se pa sèl pou fanm, pou fanmi, pou tout moun. Ok, pou l respekte moun nan, pou l pa leve men sou moun, pou l pa fimen, Fòk li pa anvi pran fanm deyò sou mwen tou. Fòk li respekte m anpil, anpil. Ok, m ap di, ki dènye fwa ou di je t'aime? Ou di yon gason je t'aime, ki dènye fwa? M pral sou yon mwa, wi. Mezanmi, mwen m pa sonje. Mezanmi. M pa sonje. Pou tèlman sa fè anpil tan oubyen? Wi! M pa sonje. Men tankou la m ka fè yon ti kè ba moun nan, men m pa di. M pa di je t'aime non. Ok, sa rive, oh. Sa rive ou di m al lekòl poutan se manti ou pa al lekòl vre. M poko fè sa. Sa poko rive pou m al lekòl, pou m di m al lekòl. Tankou la, m ka tankou di m pral yon lòt kote, men m pap di, men m pap bay, m pap lage chay la sou lekòl. Non, mwen menm sa pa rive tankou m di m al lekòl, m pa al lekòl. M al lekòl la wi, men siveyan menm konn di m pa monte nan klas la paske fòk ou penyen 6 très lè m te Ayiti. Si w penyen 5 très, yo p ap kite w antre. Lè konsa ou di m pa antre, mwen m te tou deja pa anvi antre. Epi m fè ti lè la. M konn fè sa tou, lè yo voye m tounen, epi tou menm pil zanmi m yo deyò tou, nou tou rete fè lè a. Pou jiskaske lekòl la lage. Nòmalman, m pa antre. Ok, epi tou yo di w al dèyè paran w. Mwen m pa nan al dèyè paran w. Depi w te di m pa antre a, m tou al fè yon wout. M pa konnen. Ok, sa rive w yon moun t ap koze avè w ou pa t dakò. Lè ou wè moun sa avèk yon lòt moun, ou jis santi w mal, ou gen pwoblèm pou tout rès vi w. Wi. Tankou la, ou ka renmen moun nan men w ap fè ti, kòman, kapris, w ap, ou poko vle di moun nan wi, men yon jou ou te ka fè yon, kòman m ta di sa? Ou te ka panse yon lè w ap di l wi, men epi tou li menm li pa t tann ou. Mwen m pa bay espwa mwen menm. Men lè m wè w avèk lòt moun nan, wouch, m fè mal. M gen pwoblèm. Ok, ann ale la ki se, ki bagay ou renmen ou pa ka fè byen? Manje. Ki manje? Lalo, m pa konn fè lalo. Apre sa, m pa, ki manje m pa konn fè ankò? Apre sa, m konn fè tout manje. Ok. Ki pi manje prefere w? Ou pa gen manje prefere? M pa gen. Mwen manje prefere m se spaghetti. Manje prefere m se spaghetti. Mwen renmen spaghetti anpil. Te mèt jan li a baton. Ok. Ki pi move manti, ki pi manti, ki jan m ba kesyon an ankò? Ki manti ou renmen bay? Ki pi manti ou renmen bay? Kesyon bon. Ki pi move manti ou renmen bay? M pa konnen. M pa konnen. Mwen m renmen bay tankou manti m yo, manti m tèlman gen manti. Ni mwen menm tou wi. M tèlman gen manti m pa ka konn ki manti. Pa m yo twòp mwen m pa sonje yo. M pa sonje ki manti. Paske lè w ap bay manti, manti a ou ka vin fè bagay la yo tou menm ou bezwen bay yon manti, bagay la vini nan tèt ou annik bay li. Ou pa gon yon manti fiks ou. Kisa w plis renmen nan yon gason? Afeksyon. Oh oh. Mwen renmen lè gason an tankou la lè l gen bèl fòm. Tankou la e m pa renmen lè gason an bat e fè lè anlè l la yo twò gwo m pa renmen sa nan li. Mwen renmen lè moun nan gen yon pekto nòmal, li fèt avè l tou konsa. Mwen m renmen gason tankou la ki gen gwo pekto, men fòk anba yo pa fen. Wi, fòk anba yo pa fen, fòk yo nòmal, nòmal, nòmal. E ankò, ki bagay, non, yon mesaj, yon konsèy pou jèn parèy ou yo. Yon konsèy pou jèn parèy yo, tankou la yon jèn, èske kisa pou yo fè, tankou nan, ki nan laj ou, èske yo pa sipoze, wi, lage kò bagay sa. Sa m ta di yo se toujou al lekòl, menm si ou nan peyi etranje, bagay sa yo fò toujou al lekòl, travay pou lè ou rankontre avèk yon gason pou pa depann de li, epi tou menm fè kou, aprann anpil bagay sa yo. Nòmalman. Mwen mesaj mwen pou yon jèn parèy mwen, m ap di nou, ou sipoze, tankou la, 15 an wi, 15 an, m ap di 12 an, 15 an, laj sa yo se laj foli, konnen laj sa yo se laj ou toujou, ou gon zanmi, l gon mennaj, ou ou menm ou gen foli, ou gen foli pou pran pou fè sa l ap fè yo tou. Pou fè sa l ap fè, m ap di w, eseye jere sa. Men baz ou pa fè menaj. Wi. Eseye jere sa ok, se pa tout bagay ou wè yon zanmi fè pou di ke ou pral fèl tou paske sa gen danje ladann, map di nou pran tèt nou. Epi tou modpas mwen an ki se lèw se jèn fi ou dwe bay tèt ou limit. Ou dwe gen yon objektif pou tèt ou, ou dwe di a men sa m ta vle demen, men sa m pa ta vle demen ok se konsèy mwen sa pou jèn parèy mwen yo map di nou se te yon plezi pou m te avèk nou jodi a pou ti videyo sa map di w si w renmen ti videyo sa like kite yon kòmantè pou mwen pou di m sa w panse e nap wè nan yon lòt ti videyo Bye. Bye.